Men. A bay dada m tou, men. Wi. Ki yo rele waps. Men. Ki yo rele dada? Waps. E men tout anba kout wouj, wi. Man, on ti gode. On ti gode. Ban m rès pa nou yo, m fin lave pye m. Mèsi. Etire, etire, nou pa fè piblisite pou li, etire l ba la. Etire l. Non, n ap parèt. Kounya, n ap ban m kisa m ap pase nan pye m kounya la. Pase nan koko pito. E! Mèsi anpil. Ou ap tou netwaye soulye w. Oh, mèsi. Nou pa konnen la. Sa nou fè a la. Mwen menm ki chich la, manti. Mwen nou ap dekale. Manti. Oh, ti fanm pale pou mwen, ti fanm tande m chich. M chich. Li pa chich, li pa chich. Konn bay? Ti fanm konn bay. E dekorasyon nan lari pa. Bagay sa ka fè vakabon pa gen raje. Se pa ou pa okouran. E se ou ka konti fanm la, w ap ba l maryaj, se pa ou pa okouran. E bagay sa, nou ka fè maryaj ki pa sou papye, ki pap sou papye. Non, sa vle di, non, e jèn vini anba maryaj anba bannann yo, wi. Eyy! Dekorasyon, dekorasyon antre. Dekou, wi. E sa! Wòch sa e wòch ki toujou gen gèp ladan. Moun yo poko vini. Bouke kanpe pou yo mande w. N ap travay wi. N ap travay. Gade lè wout mesye marye a. Hein? Ey. Jo ki tan enstale la la. Ok. E pa plas devan w pran. Kot pastè a? Gade lè Fedji. Brikè. Eh, Jimmy One. Eh, MTM ap antre. Li tankou yon sèkèy. MTM, MTM, MTM. Moun tout moun, moun tout moun. Machin yo ap antre. Preparasyon maryaj, nouvo pwojè, ap pase sou chanèl Boy Dyesel granmoun tout moun. Nou gen LT le Krakan, it's my name. E non, e non frajil wi. Hein? Se non la, depi w pa pran son w ap voye a a. Ale, ale, ale. Sa w konnen pou fè avan w vini, w ap kanpe, w ap fè yon dansè pou ta kwè sa pa. Ok, ban m eksplike. Donk, n ap pran yon ti kalm nan kòmansman. Mezanmi, bonswa, nou fè yon ti kanpe, nou kòmanse. Maryaj la gentan fèt, timoun yo gentan marye, yo gentan bay bag, ki sa k pase Brickè? Men, ou vin anreta? M te konnen m ap leve ak li. M te konnen. M te konnen. Li gentan fèt. Lè m ap mele afè. W ap mele afè, Brickè. Epi ou pral jwe, Brickè. Ou pral jwe, Brickè. Oh! Ki bò? Ebyen, men li vin manyen nou. Men bèt sovaj la, wi. Vin manyen nou. Vin manyen nou. Mwen fout ba w defi pou fè pitan m non bay. Brickè, bay vag. N ap kwaze tou, Brickè. Tonnè fout ap fout kraze w. Premye fwa mesye m pase Brickè, kòman w pa konnen li ale? Li gentan ale. Li pral ale a, kote li? Kote li? Y ap pale. Ti chouchou ya bon, yo pa mete, y ap mete son pou yo. Oh, yes! Depi se mèt la, ou pa ka sire tout. Ou bay mikwo yo? Ou rive nou ya. Al nan kizin nan, moun ka fè defo. Diri a kwit, sòs la kwit, sòs pwa poko bon. E, 3. Rete kalm. Sa menm ki rete la kizin nan la pou l fè defo. Flo, dèyè w la wi. Sa se sèn nan. Ban m ti dyaspora sa m souse non. N ap bwonze nou epi nou p ap bwonze. Si dyaspora vle fè, si dyaspora t ap fè chwa monchè m pa kwè e chwa. M pa kwè e chwa, e chwa. M pa kwè e chwa. Voye telefòn Brickè a, Brickè ap pase. Lan tande sèn nan mezanmi. Sèn nan nan men Brickè. Konbyen moun ki dèyè kola sa la? Se ti bab, ti bab ki fè l ap fè l. Ou gen yo nan radyo la defwa yo. Non, m wè sa tou de je. Fesimi, gade Fesimi bal dèyè chèz yo. Mwen fè l bliye li pa konnen non. Malvezan m fè l bliye. Yo pap di w anyen dyaspora wi. E kameraman pa lonji non. Kameraman pa menm bouche non. tire. Ap tire. Ap tire. Oh, Sikre, yon kamera sou ou. Li parèt. Depi talè a kamera, depi talè a kamera la, depi talè a la. Epi si m al peye la sou li, cheri. Si yon moun pa ka peye m konsa, li konsa. Mwen met sou li konsa mwen bal gato. Li pa fè m anyen, m abitwe. W ap fè mechanste avè m, m ap fè mechanste avè w. M ap etire yo. M pa konprann sa w ap fè, men w ap fè videyo. Pa fè m sa. Li pase nan ekran, ti ekran. Sa w moutre a. Ji sa la m wè tout moun kanpe dèyè l. Sa non se ji ògèy tchwe. E ti fanm ap fè visye. Talè. Ou mèt pran tra pou yo, ou mèt pran aksyon senpleman. Y ap pale. Ti chouchou y ap bon, yo pa mete, y ap mete son pou yo. Oh, yes! Menm si mèt lan pa ka sire tout peyi. Ou bay mikwo yo? Alò, kizin nan moun k ap fè defo. Diri a kwit, sòs la kwit, sòs pwa poko bon. Ey, twa. Jina. E madan marye. E madan marye. Mwen manje k ap fè. Sòs pwa poko bon. Mezanmi, dife a cho. Oulala, kòman. Rete kalman. Sa menm ki rete la kizin nan la pou l fè defo. Freo, m dèyè w la wi, ji a voye pran tande. Bon nou pa yo pa tande sèn nan epi nap fè bagay la. Vin bay sèn nan. Talè. E dyaspora ap tonbe. Pase sèn nan. Banm ti dyaspora sa m souse non. Nap pran sèn nan epi nou pap pran. Si dyaspora vle se, si dyaspora ta fè chwa monchè m pa kwè e chwa. M pa kwè e chwa, e chwa. M pa kwè e chwa. Voye voye telefòn brikè a, brikè ap pase la, ann tande sèn nan mezanmi. Sèn nan nan men brikè. Fòdi biografi moun sa fè pou granmoun. Biografi se Nice, ou poko di action non? Woy Bondye! M ap tou kenbe gas la, malad. Ey, Sikri, lè w ap tonbe, bat kout bouji, bat kout bouji. Bat pou lè w ap tonbe a pou gentan pran yon ji pou ale. Ti Mèlin, kote w ap chita Ti Mèlin? Sou tèt la. Yo bay mwen ti piti. Mwen youn toujou. Mwen nan ti sa m ap fè la, mwen youn toujou. Pa mwen si. Mwen menm, mwen sèl. Ann ale! Dezyèm sou sa, moun yo. Sikren, n ap pran ji pou tande. Ann ale. N ap pran Fanta, Sikren. N ap pran Fanta. N ap pran Fanta. Slash la pou nou pran. Slash la. Men ni. Nou pran, ou p ap ka chita plan sa nou pa. Kamera sa. Non. Gite gen youn la. Nice, m pa nan bò la. M ap ka choute, frè. Wè. Hein? Wè. Ki bò? La ki bò? E sa fè m di nou. La konsa pou nèg ale mesye. YLT, choute, pouse, pouse lens lan. Pouse, pouse lens lan. Ou pa byen pran mikwo. Ou mèt kite mikwo a nan men w pou yo ka gen kontwòl vwa, pou yo ka mete. Ya. Ban m yon grenn, ban m yon grenn nan po la senpleman. M met lòt bò a. Pouse, pouse lens lan tande. Pou imaj la ka gen kalite. Pouse. Manman pa ouvè nou tande. Bon gen yon sou tab la kote nou an. M konnen. Manman pa ouvè YLT. YLT manman pa ouvè. Ti ton djas ki sanble a chen an wi. Ou pran tout bagay sa ou pran. Sou rezo sosyo. Ou pa fè sa. Ki mikwo, ki mikwo k ap pran? Mesye, ann fè ti silans. Men mikwo sou tab la. Kiyès k ap pran? Mwen ka kiyès? Nan, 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 mwen ye, YLT. Nice k ap pran. Talè, talè. Ebe, YLT. Nice k ap pran. Nice k ap pran son. Ebe, YLT, kose kò sou bò isi plis. Ou pa bezwen moun? La konsa. Non, Presimi ap pran. Presimi ap pran. Wi. Non, kote li al bon? E Alens ki nan men nan l ap rale w. Mikwo pa w la p ap fonksyone. Men orijinal la. Wi, pa LTA la pou yo ka mete l chita, pou yo ka travay li nòmal. Wi, m konnen pou yo ka mete. Wi. Ok, li bon, ann ale. M bon, m bon la. Masisi yo tou fè valè rapid. Kiyès ou gen kas nan zòrèy ou tande pou wè kòman l pase. Ann fè yon ti pe. Pale mwen. Ou tande m byen. N ap koumanse. Soti la. Ti m pa goute tou, pa gen kap non. N ap kòmanse yon bèl bravo. Poukisa nou mete tout kamera sa yo sou mwen? Moun nan ka pran, Presi ka pran son. Presi. Se bèl bagay. Se sa k fè m tou di nou, minis, m tou di nou Ti Mèlin, m tou di nou kenbe nan egzanp sa a Fafane fè jounen jodi. Yon lè se te nou menm. Imajine nou, Sikren avèk Brikè, yo toulède se nevez. Nevez mwen pita, nevez mwen fè yon bòl chwa. Chwa a, li mennen yon dyaspora, demen si Dye vle nou menm pa renmen anba aje. Apre jodi a la, apre fiyansay la, se kisa? Maryaj! Apre fiyansay la, se kisa? Maryaj! Se bèl bagay. Lè de moun mete tèt a yo ansanm, nou mete tèt an nou ansanm, nou planifye. Nou planifye, epi nou mennen moun nan bay paran nou, nou pa renmen anba aje, nou pa fè ti bay nou anba aje, menm jan jenn fanm alèkile ap fè l, nou mennen l lakay, se bèl bagay. Koulye a la, dyaspora, ou wè fanm ou. Fafane, ou wè nèg ou. Sa vle di, devan Brikè, devan moun konmè wen, nou pran yon desizyon jodi a pou nou fiyansay, apre sa pou nou planifye dat maryaj. Sa vle di moun anm yo, mwen, m ap kontan. fin wè pitan nou. M ap kontan menm jan lè Sik la fè premye pitay dèyè rele tonton kouri vin wè, vin wè tonton. Epi lè m rive m wè premye pitay. Menm jan lè Bouke ake Dada fè premye pitay yo, se bèl bagay. M ap tann lè Fafane ake dyaspora fè premye pitay. Enben, kounye a la, mezanmi, nou p ap kontan. Sa n ap fè, m ap di nou. M pa konnen si tout moun t ap gen yon lòt bagay yo t ap di. Panse pitit gason m ta pou sipoze bay dat maryaj la. Nòmalman, sa se bagay pou m te di sa ak madanm mwen, epi madanm mwen ap di nou kòman sa ap ye. Dada ou twò cho, oh oh. Ou twò cho, Dada. M pa bezwen la, mèsi. Enben, kounye a la, mwen, m pa konnen si moun yo te gen ti bagay, paske mwen te vin nan fiyansay, yo sonje lè m t ap fiyansay an, kounye a la, m te tou mache a ti bagay mwen nan pòch an. Si kinò la nan pòch ou, wouli wa ke Fafa, n ap kanpe devan Brikè, devan tout lè sosyete ki la a, epi n ap fè pwomès pou nou mete youn nan dwèt a lòt. Misye genlè timid. Ann bat yon bravo, mezanmi, ann bat yon bravo, misye genlè timid. Leve non, Fafa, leve cheri, leve. Kanpe, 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 kanpe. Nòmalman, se sa yo ki la, kòman nou ye? Nou anfòm. Li gen yon moun ap tann mwen, e mwen se Naldo. Naldo. E mwen vle ba nou yon ti detay. Paske, Fafa se yon demwazèl kòmsi mwen wè li, kòmsi o nivo rezo sosyo. Yo, mwen tonbe pou imaj lan. E mwen jis pran yon chans. E lè m rive, mwen ateri isi la, lè m gade sa m te wè nan imaj lan, se tankou senpleman se yon fyète pou mwen, e kòmsi pou mwen fiyanse ak Pran yon sèn, pran yon sèn pou de, pran yon sèn, pran yon pou de sè ou menm. Pou de kisa? Pran yon pou de sè ou. E mwen, e la m bag, m ap pale de bag. Non, e sè w ap fè wi menn. Avè l ou se vizaj ou? Yes. Mwen te pou nèt, eh. Mwen te pou de sè ou, mwen te pou Sikren. Mwen te pou, mwen te pou. Eh, silans, silans. Si bal la gentan mete fiyansaj la. Yèlte, Yèlte, pou kreye sispens, pran Duval dèyè a. Duval se pa devan non, pran dèyè a k ap vini tikal pa tikal. Duval se pa dèyè. Si yo mari m nan vòlè. Ronaldo jwenn nonm sa. Koupe cheri oh oh, ti fanm, e sa w fè? Oh bebe ap kriye wi jezi ta pran imaj la. Pa bese bra non. Ou pa janm konnen. Bebe ap kriye wi jezi. Ale. Action. Tankou bagay la, tankou Oscar, eh. Tankou ya Oscar, Oscar. Prèske wi, wi, lè l ap pale a bagay sa. Bouje, tankou bouje, Tati, ale. Prè? Action. Pa pase rapid. Ale, action. Paske sa, wi. Pa pase nan sa, non? Si te poko janm jwenn yon nèg, yon moun ki jwe wòl trèt la pase w. Menm sa. Tout pou kouche. Se a li menm, paske Paske sa sa tou. Ti Bèlin jwe wòl manbo yo pi byen. Ou konnen pase l manbo a. Se sa fin sèn nan la pou nou ka demare. Ok! Kote, kote, kote nèg ap vini la wi mesye. Bay, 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 bay. Ah, tout moun kouche! Sikren sou gate, m pa panse avè w non. Sikren, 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 n ap tou koule, n ap tou koule a fanm ta konsa, nènè. N ap tou koule a fanm ta konsa, Sikren. W ap koupe nèt, tout moun deja wè son makak w ap fè menm. E mwen menm, ki reyaksyon m nan bagay sa? W ap koule monchè. Tout moun nèt, tout moun nèt, menm jan a papa w. Ti jakèt li sere, n ap flex avè l. Naldo m t ap pale wi. Nan bag la, nan bag la w ap vini. Ye. Woy monchè! Lè m ap ouvè pou m pran bag. Monchè, ti fanm gen ti fanm bat kò l la konsa mesye. Bonjour, wi, Kote moun sa yo? panse avèk Ti Mèlin. Jela chérie. Ya, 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 ya. Ap kouche, n ap kouche. Wi, nou tout nèt ap kouche. W ap deseche, w ap di. E ay manje sou tab la. Pouse chèz la, yon ti chèz kas. N ale. Tout moun sa ap kouri. E m kouri m ale. Wi, wi, misye. E pa gen manje sou tab la menm. Kouri pa nou pa fè konsa. Ann ale mesye. Bon kounya m ap mete bag la, e nan mete bag la. Gade yon kaka, tout moun kouche! N ale. Prè? Aksyon! Nòmalman, kòmsi mwen pa vle madanm mwen fè m regrèt chwa mwen. M pa regrèt sa. Ou p ap regrèt pitit gason m. Cheri, gade mari m nan zye. Mwen te vin avèk bijou an la pou ou. Waw, wi. Bag la wi, bag la wi manman, bag la wi manman, bag la wi manman. Tout moun kouche! Sa nou fè la? Mezanmi kouche! Konbyen? Zam rache. 2 je 3 ou pa ka pa pran ti bonm. Konbyen moun ki dèyè kola sa la? Dèyè kola la. Se ti bab, ti bab ki fè l fè l. Pou ki yo nan radyo la defwa ye? Non, m wè sa tou de je. Woy, devan. Mèsimi. Gade Mèsimi bal dèyè chèz yo. Yèl bliye li, yèl bliye li, li bliye l pou kò l. Mwen fè l bliye li pa konnen non. Malvezan m fè l bliye. Ah. Ann pale non. Bon, pa, wè, pa nou sa m ap tiye moun. Un jeune part en mer pour pêcher. Dès son premier coup de filet, il attrape un bigorneau doré. Dégoûté, il le rejette à la mer. Cependant, une scène étrange se produit. Ala nèg bay pwoblèm. Peu importe combien de fois le jeune homme jette son filet, il remonte toujours le même bigorneau doré. Le jeune homme est à bout de patience. Voyant que le soleil ne tardera pas à se coucher, il doit s'aventurer au large pour jeter son filet. Mais lorsqu'il le remonte à nouveau, il constate avec stupéfaction qu'il a encore attrapé le bigorneau doré. Voyant que le destin semble les lier, il décide finalement de le ramener chez lui pour l'élever. Le jeune homme s'appelle Wang Dachui. Dès sa naissance, sa mère est décédée. À 8 ans, son père a péri dans un naufrage, le laissant seul et désemparé. Mais cette tragédie ne l'a pas abattu. Au contraire, il redouble d'efforts pour changer son sort. Un jour, au retour de la pêche, il ouvre sa porte et découvre quatre plats. Ban m ti dlo lò fini. Dlo sa bon wi. Dlo sa gen bon gou wi. Bon dlo vin avè la, sa pa bon menm. Li gen gou tè. Makandal li menm, makandal sa li menm, koulè chen, koulè bwatye. Yo pap donnen dyaspora wi. E kameraman pa nan ji non. Kameraman pa menm bouche menm. Une lumière aux sept couleurs de l'arc-en-ciel émane de lui. Un éclat doré scintille, et le bigorneau se change en une magnifique jeune fille. Elle se dirige droit vers le fourneau, allume le feu et prépare le repas pour Dachui. Elle arrange aussi le lit défait, et une fois tout cela fait, elle n'oublie pas d'aérer la pièce en ouvrant la fenêtre. Puis elle contemple calmement la mer, telle une épouse attendant le retour de son mari. À ce moment, la jeune fille se rend invisible. Peu après, Dachui arrive sur le rivage. Il aperçoit de la fumée s'échappant de sa maison. Il se précipite et court à toutes jambes. En poussant la porte, une délicieuse odeur de nourriture l'accueille, mais personne n'est visible. Il se dépêche et il découvre une fois de plus un repas préparé. Bon, mwen lè lè. Une erreur passe en Ou wè moun anpil, wi. Oh, Sikre, ou kamera sou ou. Li parèt. Depi talè kamera la, depi talè la. Ou pi mal ti moun. E pa se m pa vle sou ou. Ti Mèlin, Ti Mèlin, Ti Mèlin. Anben, pa la ke m ta pral di pa m ta prèt la avè w. Ti Mèlin met ba nan tèt ou. Li se bla tèt Ti Mèlin wi. Il craint de faire vivre Hong dans la misère et décline donc sa proposition. Hong en est très attristé. Elle s'appuie contre le fourneau et pleure sans s'arrêter. Voyant Kong pleurer, pitié. Une vie simple et harmonieuse. Epi si m al peye la sou li, cheri, si yon moun pa ka peye m konsa, kite m al. Et avec la présence de Kong, Li pa fè m anyen, m abitwe. Chaque sortie est un plein succès. Les jours passent et leurs sentiments grandissent. W ap fè mechanste avè m, m ap fè mechanste avè w. M ap etire yo. Un jour, alors qu'il M pa konprann sa w ap fè m, w ap fè videyo. Pa fè m sa. Li pase nan ekran, ti ekran. Sa w moutre a.